Shalom, shalom. Bondye beni w. Nou tounen ankò pou n kapab vin eksplike w istwa kantik yo wi. Jodi a nou vini pou n eksplike w istwa kantik sa a ki vrèman tris. 18 kreyòl, chant d'espérance. M pa konnen nan ki sikonstans ke w ta twouve w. E pandan w twouve w nan sikonstans sa a, kisa ke w t ap fè? Ki repons ou t ap bay? Kijan w t ap kanpe? Se yon dam ke ki rive nan yon moman, yon moman grav, yon moman y ap maltrete l, yon moman bagay la parèt nwa, y ap maltrete l pou l renye le non de Jezi. Pandan y ap maltrete l pou l renye le non de Jezi, pou l di ke Jezi n'existe pas. E yo bat li, yo fè l anpil bagay. A la dènyè minit yo di bon, m pral wè ke èske la a li p ap renye le non de Jezi. Kisa gwoup moun yo fè? Yo ale, yo fouye yon gwo twou. Lè yo fin fouye gwo twou an, epi yo mare men l, yo mare pye l. Epi, lè yo fin fè sa, epi yo mete l nan twou a. Epi yo kouvri tout tèt li. Yo kouvri l, yo sèlman kite ti tèt li deyò. Epi yo mete siwo. Epi yo fè anpil lòt bagay. Epi yo di, yo pral wè si la a li p ap renye le non de Jezi. Epi yo ba l pou l pale, yo di, bon, ou gen yon dènyè chans. Si w di Jezi pa egziste, si w di ou pa rekonèt nonm sa a, sètalò w ap lage. Men kote w ye la a, ou gen yon dènyè iltimatòm. Si w sèlman aksèpte sa, ebyen, n ap retire w nan twou a. Sinon, n ap kite w la pou fomi manje w jiskaske w mouri. Epi pandan yo bay dam nan yon dènyè minit pou l pale, pou l di dènyè sa pou l di kòm soupi, epi l mande yon chans. Epi l kòmanse chante kantik sa a. M pa konnen ou menm, nan ki sikonstans ou t ap ye, e kisa w t ap fè, e kijan w t ap kanpe. Epi l pral chante pou l fèmen zye l pou l chante. Jezi mwen renmen ou, se ou ki sovè. Amou fè m kite plezi peche mwen. Redanmtè beni mwen, se ou ki sovè. Mwen renmen ou Senyè, pi plis ke jamè. Ou se sous pou konsole m, mwen pa bezwen lòt bagay. Tanpri, Senyè, pa abandone mwen. Ou se sous pou konsole mwen, pa bezwen lòt bagay. Tanpri, Senyè, pa abandone mwen. Mwen renmen ou paske ou renmen m avan. Sou pye bwa kalvè ou te soufri pou mwen. Mwen renmen ou ki pote kouwòn pikan. Mwen renmen ou Senyè, pi plis ke jamè. Nan lavi, nan lanmò, mwen va renmen ou. M a sèvi ou toutan ou ban m souf bouch mwen. Lè lonbraj lanmò vin sou mwen, m a di ou, mwen renmen ou Senyè, pi plis ke jamè. Ou se sous pou konsole mwen, pa bezwen lòt bagay. Tanpri, Senyè, abandone mwen. Ou se sous pou konsole mwen, pa bezwen lòt bagay. Tanpri, Senyè, pa abandone mwen. Nan kay Bondye ak jwa, e glwa e lapè. Nan syèl la m ava adore ou san fen. Devan tout anj Bondye yo m ava chante. Mwen renmen ou Senyè, pi plis ke jamè. Ou se sous pou konsole m, mwen pa bezwen lòt bagay. Tanpri, Senyè, pa abandone mwen. Ou se sous pou konsole, mwen pa bezwen lòt bagay. Tanpri, Senyè, pa abandone mwen. Ki jan w t ap ye? Nan ki sikonstans? Kòman w t ap ye si w ta nan sikonstans sa a? Ki sa w t ap fè? Lè yo di w renye non Jezi, lè w nan dènyè sikonstans ou, lè w nan dènyè pwoblèm, lè bagay yo nwa. Ki sa w t ap fè? Kòman w t ap konprann ou pou yo mete w yon kote? Yo ba w yon dènyè chans. E lanmò anfas ou. Nan lavi, nan lanmò, èske w ap deklare pawòl sa a, mwen va renmen ou? Istwa sa tris wi. E m swete ke ou va beni. Mèsi paske ou menm ou toujou ankouraje nou nan yon grenn abòne ou abòne e ou pataje videyo a. N ap pote plis lòt pou ou toujou. E nou gen pou nou rantre a kèlke kantik nan chan desperans lan ki pa enspire. E m swete yo sèlman ankouraje nou pou n ka kontinye travay pou ou. Ke Bondye beni w, nou va wè nan yon pwochèn videyo. Mèsi.